Pou m kòmanse videyo sa, kite m mande manman m padon. Pou m di l mèsi paske l konstwi nan mwen yon moun ki konprann ke l dwe moun plis ke l moun li ye jodi an. Malgre tou, m ap di papa m padon paske dispozisyon m pran pou moun angaje m nan yon batay san fen. M ap di pwofesè m yo mèsi, chak grenn moun ki te gen lekòl, ki te kenbe men m pou aprann mwen fè A, mèsi. M ap di tout moun ki te konprann mwen yo, kouraj, paske ann Ayiti depi w di verite w prèt pou mouri. M ap di tout asasen Chalmay Peral yo ke yo gen yon nouvo krim anfas yo. Jodi a, m wè sou aktyalite ke Arnel Belizaire arete ak zam. Avèk Arnel Belizaire te gen Kilik, yon etidyan ki lan twazyèm ane dwa Gonayiv, avèk Job, Babas e anpil lòt. Kilik t ap travay nan RCH 2000, nan kad emansipasyon l kòm jèn gason nan militans. Mwen menm, mwen kwaze Anèl 5 fwa, li pa t janm pwopoze m zam yon fwa, li wè zam mwen se dyalektik mwen. Men Anèl te toujou kite tout moun konprann ke l gen zam, li gen zam legal e l gen zam ilegal, e l te di m ni anfas. M panse jodi a twòp ipokrizi, si n ap arete Anèl, arete tout depite ak senatè ki gen zam ilegal lakay yo. Arete minis, premye minis, direktè jeneral ki gen zam ilegal lakay yo. Arete Jovenel Moïse, Martine Moïse ki gen zam ilegal lakay yo e ki gen minis ak ministè ilegal nan men yo. Arete tou boujwazi a, tankou Boulos, tankou Dimitri Vorbe, tankou Akra, tankou Andal, tout nèg sa yo ki chaje zam ilegal lakay yo. Moun ki konn Petyonvil konprann sa m ap di an. Jodi a n ap pale de zam ilegal, nou bliye 7 mèsenè antre ak zam ilegal, li ale legal. Nou bliye dènyèman gen yon grenn mèsenè n idantifye l ale legal. Jodi a nou konnen gen yon pakèt marines ki la ak zam legal sou tè Desalin nan. Jodi a si w poko gen zam ilegal, se ke w poko entèlijan. Chak grenn Ayisyen gen yon grenn zam lakay yo. Genyen se yon wòch, genyen se yon manch pilon, genyen se yon bout baton, genyen se yon manchèt ki dèyè tèt kabann yo, paske yo p ap kite eskanmòtè antre vyole madanm yo, vyole pitit yo, vyole yo. Sou konsyans malfektè ki di se chèf, tandiske dènyèman yo voye yon ansyen minis al bay zam nan geto a pou tire nan bouda pèp ki di non. Pèp ki di non, pèp ki grangou, pèp ki vle batay, pèp ki sonje Desalin te batay ak zam ilegal paske blan an pa t ba l zam. Jodi a m ap di nou ke m sou lis pou nou touye. Men m pito pitit mwen al sou tonm mwen wè li wè m te mouri paske m t ap batay olye l wè m mouri paske m vòlè. Paske m vòlè lajan pèp ayisyen. Jodi a kite m di nou, nou konn nan men anpil moun zam ilegal ye, men depi ou anfas pouvwa a zam ou an ilegal. Ban m di komisè di gouvènman m gon zam ilegal nan men m, komisè di gouvènman. M gon zam ilegal nan men m. Zam ilegal la se ke jodi a kòm ayisyen, m anfas on pouvwa depi w pa pou l ou kont li, ou anfas on pakèt divalyeris degize ki bezwen pran peyi a an otaj menm jan n te pran n pandan tout tan manda nou an. Wi, tout zam yo ilegal, chaje zam ilegal. Dyaspora w sezi, ou bliye ke w voye 3, 4 zam ilegal nan yon bokit, dwanye a pase sou li, l gade l, li koupe l kout je, paske w ba l monnen pa l la. Boujwazi w sezi, kanntenè w pa janm verifye nan dwàn nan, zam ou pase l ale. Nou bliye gen kèk kanntenè yo te kenbe, gon direktè jeneral polis yo te kenbe, yo lage, men pa janm gen rapò sou zam ilegal. Nou bliye gen senatè ki di gen kanntenè ki pa t idantifye ki te gen zam ilegal. Wi, gen moun ki gen zam ilegal, ki gen kouraj pou yo di yo gen zam ilegal. Men gen jenn gason jodi a n arete. Paske tou senpleman y ap goumen, li vin tounen yon zam ilegal. Y ap pale verite, li vin tounen yon zam ilegal. Jodi a m ap di nèg yo, pa vin voye polis la pase mizè nan chèche m. Mwen konnen n ap chèche m. M ap ba nou nimewo telefòn mwen, 49 35 81 40. Rele m pou m al jwenn nou. Paske polisye n ap voye dèyè m yo, anpil nan yo poko manje. Yo fatige. Dèfwa yo pa gen gaz. E fò m di nou. N arete Arnel Belizaire, men fò m di nou sa, m ap klè. Si bandi t ap atake m, m pa t ap rele polis. Paske m pa konn sa k polis la. M pa konn sa, si se sa k Jovenel polis la, oubyen si se sa k PNH la, m pa konnen. M t ap pito rele Arnel Belizaire pou m di l, mwen kwense, mwen lan goumen. Y ap touye m, Arnel, vin sove m. Paske jodi an se sa w konnen w konnen, sa w pa konnen w pa konnen l. Jodi a m ap tann ou komisè di gouvènman, m konplis. Paske depi w kanpe devan anbasad amerikèn, paske pifò lan nou se souflantchou, e m toujou salye respè pou pèp ameriken an. Yo renmen moun men gouvènman nou yo se vòlè. Yo mache eskòmote tout ti peyi yo. Yo mache pran richès tout ti peyi yo. Yo mache pran krann tèt tout dirijan souflantchou nou yo, lèchbòt nou yo. Jovenel Moïse, ou s on ilegal. Ou gen zam ilegal, ou gen yon gouvènman ilegal, ou gen yon pouvwa ilegal, paske pèp ayisyen vomi w. Matyas ba w randevou pou touye l. Kòm lach, voye touye m, fè l klè. Pa pran m al penitansye pou al pike m, m ap krache nan figi polis la. M ap mòde l, m ap antre la manman l. Paske m prèt pou m mouri pou yo site non m chak jou tankou Chalmay Peral, olye m ret viv souflantchou pou m konnen se nou k dirijan m. M pito santi kaka olye m santi bon. Se de ekstrèm ki genyen. M kare, m ap goumen kare. Jodi an, mwen konnen nou sible m, m konnen non m sou lis. Jodi an, anpil moun ap mouri Site Solèy, zam ilegal, kiyès ki ba yo l? Moun yo e boutik yo gen, e kola yo vann, pen a manba yo vann, kote yo jwenn zam? Jodi a lè pouvwa ap pale de zam, fò l di kot zam sòti. Anbasad amerikèn, respè pou ou. Anbasad Kanada, respè pou ou. Anbasad de Frans, respè pou ou. Men m si ke Ayisyen pa fè zam. Boutik nou yo pa vann zam. Boutik nou yo vann dlo, li vann limonad, li vann koka, pen a manba, pen a bè. Li vann kasava manba. Boutik nou yo pa vann zam paske malere pa gen kredi lan ona. Malere pa gen kredi kote nèg ap pote kòb pil pa pakèt. Omaj pou tout Ayisyen k poko gen zam, chèche zam paw la. Mwen menm komisè di gouvèneman wi m gon zam vin pran l. Paske ou pral mande m pou m legalize l, kote yon leta ilegal ka legalize yon zam pou mwen? Non, pa gen oken leta ilegal ki ka legalize yon zam pou mwen. Pa gen oken minis ilegal ki ka legalize yon zam pou mwen. Jodi a tout jounalis souflantchou k ap pran pòz yo sezi. Oh, gade zam Anèl, nou tout gen zam! E zam nou yo pa anrejistre. Pil polisye, m sur ke zam yo jwenn nan men Anèl yo gentan gen polisye t pran 2 3. E pa tout zam yo nou wè. Chak polisye t tiye yon bandi gon nouvo zam. Paske yap yo lan grangou, yo pè. Yo pa konn sa kap vin anfas yo. Men nou tout gen zam. E pifò zam yo ilegal. Mwen tounen yon moun ilegal. Desalin se t yon ilegal. Se sa t fè Lafrans pat rekonèt li menm jan l pat rekonèt Vètyè. Men nap mouri ilegal. Mwen la pou m mouri, m pito nou touye m kòm lach. M ba nou defi sa, touye m kòm lach, m anvi mouri konsa. Olye m viv kòm enbesil, kòm idyo sou yon tè kote m konnen m pa ka pale. M pito pitit mwen al sou tonm mwen, yo wè l make, Matyas te mouri pou yon koz, olye yo wè l make, Matyas mouri pou vòlè.